legalize w. Lè m mande enfòmasyon Komal, s on pwosesis ki gratwit, ou pa gen lajan w pral peye. Gen moun ki ale nan Komal, moun nan fè 6, 7 mwa, aprè li pa janm jwenn rezilta. Gen moun ki fè 6, 7 mwa aprè li jwenn rezidans, gen moun ki fè 6, 7 mwa aprè li pa jwenn rezidans. Kounye a, men mwen menm ki bezwen legal, e m tande 6, 7 mwa, li pa nan avantaj mwen, paske zòn kote m ye a, mwen pa ka fè foulay, e mwen anonse yon foulay sezon 2, m pa konn si nou te raple nou lè m te di a, m pral bay yon foulay sezon 2. Foulay sezon 2 a, mwen gentan ap panse pou m ale nan yon zòn yo rele Cancun, yon kote ki gen anpil touris, yon kote ki gen tout kalite nasyon m ap bezwen pou m fè sa m vle fè a, yon kote ki bèl, ki sanble ak New York. Men pou m al la, fòk mwen gen rezidans. Lè ga, kisa m fè? Mwen chèche kontwòl moun ki ka fè rezidans. Epi lè m chèche kontwòl moun ki ka fè rezidans, mezanmi, moun sa ap rele m anpil. E, blan ap koule rele m, tout moun yo di yo bare m nan vòlò tou. Ayisyen p ap manke w baz. Voilà, y ap montre m screenshot kote moun ap. An pran ak di w li nan men lajistis. Yo arete l pou jij la, pou jij la annik pran l konsa epi jij la di l ale. Ralph di w pran l wi, Ralph di w pran l. Misye la wi. Kot misye? Ralph, misye la, li di w pran l. M pa vle pyès moun pran m pou enbesil. E depi moun fè m sa, l nève m. Ralph Lavordon. Pa nève, pa nève. M bare misye. Ralph Lavouador. Petèt li voye yon ti flè pou l kapab wè w, paske m wè l sot ekri li di w pran l la. Kote? Non m bare misye. Sa ap di m egri. Jan m sot ba Ralph ap viv pi byen pase m. Pou m egri Ralph la. Moun ki egri moun, e moun k ap fonksyone pi byen pase w. M rayi misye pou rezidans Meksik la. Misye sanble fou li menm. Ou wè jan m sot pa ka egri moun? Donk w ap toujou jwenn moun agase yo, pa pran nan. Non se pa agase monchè, lè moun nan di w egri nèg la, egri misye pou kisa? Pa gen rezon pou m ta egri nèg la. Ah, m egri, ok m egri. Exact. M egri. Men gad kòman pèp sòt mesye. Tonnè boule m mesye, gad kòman pèp sòt. Oh! Gad kòman pèp sòt mesye. Atò pou nèg yo arete l, yo kenbe l, epi yo jis di l konsa, oh, kòm ou pa gen pitit, ou pa konn kiyès ki pitit ou, ou pa gen enfòmasyon de pitit ou, oh m jis lage w, ou p ap ka kontinye wout la, lè w bezwen tounen, ou a vin nan enfòmasyon moun yo. Oh! Ka grav wi mesye. Mezanmi! Waw! Sa tris amò man. Sa vle di gen moun li te pale avè yo pandan l te sou wout la. So, moun sa yo sipòte, and li di konsa l te pran bis la. So, li eksplike tout bagay. Cheri, m di w yon bagay. Ou menm kòm yon moun k ap viv Lèzetazini, kòm yon moun ki di w nan kolèj, ann ripòte misye. Ki mele moun dam avè m pou langyèt manman w a tout chawony parèy ou k ap ripòte a. M gen foli TikTok. Zokoko ka langyèt manman w a tout chawony yo. Al di yo ripòte jan m sot ba nou. M gen foli TikTok. Ou sanble, ou pa wè ak kiyès w ap pale la? E pa pou al fè nèg k ap fè kòb sou TikTok. Se a jan m sot ba w pale la, e chawony. Bann moun sòt. Al fè sa. Al di ripòte jan m sot ba. Pou, w ap toujou nan grangou. M ap toujou jan m sot ba. Chawony sòt. Misye nève m anpil. E si m kòmanse nève twòp, demen m Meksik. Paske m pa vle moun ban m manti. Ou tande sa m di w? M kite sa, m al dòmi. M ba misye defi pou misye moute sou entènèt pou misye di yo t arete m. E mwen k di l lè misye fini. Moute a paspò misye la, m al Meksik, m fout misye nan gwo kouri. Epi tande m se mwen k ap pale. M ale, chè m al dòmi. Demen 6 è m maten. Ann ripòte misye. Ki mele moun dam avè m? Boul nan gyèt manman w a tout chawony parèy ou k ap ripòte a. M gen foli TikTok. Zokoko ka nan gyèt manman w a tout chawony yo. Al di yo ripòte jan m sot ba nou. M gen foli TikTok. Ou sanble, ou pa wè ak kiyès w ap pale la? E pa pou al fè nèg k ap fè kòb sou TikTok. Se a jan m sot ba w pale la, e chawony. Bann moun sòt. Al fè sa. Al di ripòte jan m sot ba. Pou, w ap toujou nan grangou. M ap toujou Janmsotba. Chawony santi. Misye nève m anpil. E si m kòmanse nève twòp, demen m Meksik. Paske m pa vle moun ban m manti. Ou tande sa m di w? M kite sa, m al dòmi. M ba misye defi pou misye moute sou entènèt pou misye di yo ta arete l. E mwen k di l epi se fini. Moute a paspò misye la, m al Meksik, m fout misye nan gwo kouri. Epi tande m se mwen k ap pale. M ale, chè m al dòmi, demen si Dye vle. Love you, Zòbòt. An pran nèg di w li nan men lajistis, yo arete l pou jij la, pou jij la annik pran l konsa epi jij la di l ale. Ralph di w pran l wi, Ralph di w pran l. Misye la wi. Kot misye? Ralph, misye la, li di w pran l. M pa vle pyès moun pran m pou enbesil. E depi moun fè m sa l nève m. Ralph Lavwadò. Pa nève, pa nève. M pa wè misye. Ralph Lavwadò. Petèt li voye yon ti flè pou l kapab wè w, paske m wè l sot ekri li di w pran l la. Ok. Non m pa wè misye. Misye ap di m egri. Jan m sot bagay. Ralph ap viv pi byen pase m. Pou m egri Ralph la. Moun ki egri moun e moun k ap fonksyone pi byen pase w. M rayi misye pou rezidans Meksik la. Misye sanble fou li menm. Ou wè jan m sot pa ka egri moun? Donk w ap toujou jwenn moun agase yo, pa pran nan. Non se pa agase monchè, lè moun nan di w egri nèg la, egri misye pou kisa? Pa gen rezon pou m ta egri nèg la. Ah m egri ok m egri. Exact. M egri. Men gad kòman pèp sòt mesye. Tonnè boule m mesye, gad kòman pèp sòt. Oh! Gad kòman pèp sòt mesye. Atò pou nèg, pou nèg yo arete l, yo kenbe l, epi yo jis di l konsa, oh, kòm ou pa gen pitit, ou pa konn kiyès ki pitit ou, ou pa gen enfòmasyon de pitit ou, oh m jis lage w, ou p ap ka kontinye wout la, lè w bezwen tounen, ou a vin nan enfòmasyon moun yo. Oh! Ka grav wi mesye. Mezanmi! Waw! Sa tris amò man. L ap di gen moun li te pale avè yo pandan l te sou wout la. So, moun sa yo support and li di konsa l te pran bus la. So, li eksplike tout bagay. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou menm kòm yon moun k ap viv Lèzetazini, kòm yon moun ki di w nan kolèj. Y yo vengo en mi casa a disfrutar con las personas, hablando con ellos, para que ellos entiendan que estoy construyendo una casa nueva. To all the English speakers, guys, I come right here just to show the people that the house that I'm building right now, because I'm trying to build a very beautiful house. And so that's what I'm trying to do. Los latinos, un amor fuerte, un amor fuerte. No, no te preocupes, Yola, no te preocupes, mi amor. No tengo nada. Yo vengo a prepararme porque estoy construyendo una casa y yo estoy en mi casa. Si tuve mucha gente pregunta, dice que Ralph tiene problemas. Ralph no tiene nada. Ralph está todo bien, no te preocupes. Estamos aquí en salud. No, mi amor, no te preocupes. Te voy a llamar por WhatsApp, ¿ok? No te preocupes. Yo estoy en mi casa, es una nueva casa. Fò nou kanpe dan tou wi. Menm si nou gen pwoblèm, men nou pa ka kite tout etranje yo kite nou. Paske yo ekri moun yo di moun yo bare m nan vòlò. Yo ekri etranje yo di yo bare m nan vòlò. Yo ekri yo di yo bare m nan vòlò. M pa ka kite yo kite m konsa tou. Geoloya, los latinos, no se preocupes. So guys, pou m kontinye di nou, lè w rive nan yon peyi, kisa w bezwen? W bezwen legal. Men.